konprann, madanm mwen pati la, li kite m la, yon peyi, peyi tou mal man la, peyi mal, peyi gang. Donk kounye a mete m chita yon kay ki gen vye bagay la, misye pa bon ladan l men gen vye bagay la nan kay la la men li kite m nan kay la la men. Pa egzanp, bon, ok, talè m pral leve wi la paske m pa pe. M pa prete tann madanm nan paske li pati li kite m la li pa menm bagay m gade tout bagay ki gaye nan yon kay gaye nan yon kay gaye nan yon kay epi la gon peyi plen vòlè ladann mwen pa a podyab bagay sa yo mwen pa fè nèg vin kase kou m pou yo pran bagay. Wè la bòs sa nan kaka nou bòs sa paske men lari a lari a dan krèk bòs sa ou pou di m sa pou m fè epi di m bagay bòs sa menm ou konprann. Yo konnya san m gate men. Èske w konprann? Mwen bòs sa. Kounye a san m gate. Èvè pay, èvè ti sak pase se pay. Apre de manman m frè. Wè jodi a, m ap ba w bagay kenbe nan men w jodi a. Ok bòs sa. Wè sa pou mwen la, e li pou m fè lari a la, e li k ap met may sou mwen tou, met may sou moun yo la. Wè la wè sa, dan krèk. Yo fin pale. M konnen w se yon nèg kòmsi ki pa pè chalè. Ou konprann sa m di w? Ou gentan konnen depi w di m fè yon bagay se gaye pay. 10 000 mèt kanpe sa m ap fè a m fè l bòs sa yon fwa. Wè nou pral fè yon kou la baz. Sa l ye bòs sa? Wè sa m di w fè, fè l. Deja wi bòs sa. M di w ba l tèt, ba l tèt. Deja wi bòs sa. Ba l vant, ba l vant. Deja wi. Devan. Deja wi. Koupe la. Nan krèk la bòs sa. Wè lè sòti fè li pou fè. Wè la. M pa fè kaka bòs sa. Konprann? Wè la. Gade, wè la, wè nan Sendomeng baz. M pa ni manman m pa ni papa m bòs sa. Pou konnen sa w di m fè li m ap fè. Gaye pay bòs sa. M pa fistre non bòs sa. Devan. E. E bòs sa. Sa k gen la Gade yon mesye bòs sa. Pale avèk granmoun sa mwen. Pale avèk misye mwen. Yo bòs sa sa k pase? L ap pale avè w di bagay an epi sa k pase bòs sa? Ou menm pa gen anyen nan men? Sa pa fonksyone, pa fonksyone bòs sa. Sa misye fouye kay la pou nou menm. Fouye kay la. Fè misye fouye kay la ba ou menm. Yo bòs sa m kòmanse gen kèk bagay la bòs sa m kòmanse fouye bòs sa. Yo bòs sa m kòmanse tèt misye la m ap kraze li bòs sa. Sa k pase bòs sa ki sa ou toujou bòs sa m mete sa ou la bòs sa. Oh! Pa gen anyen bòs sa. Ou gade konsa konsa moun bezwen fonksyone nan yon peyi. Epi ou gade konsa konsa. Kòman fonksyone papa? Nou, m bay sa pou m ta pran la. Tiye nan bon nou sèvis wi. E sa sèlman te gen la granmoun? Sa sèlman wi. Non, pa pale di nou menm, e sa sèlman te gen la menm? Bon sa mèt tiye misye bon sa. Sa sèlman mesye. Lavi ou a lanmò sa pito. Sa nan men la fè mesye. Bon sa, bon sa, mèt kraze tèt misye bon sa. Antre fouye kay la, fouye kay la. Fouye kay la, fouye kay la, leve. Leve, bon sa pale avè w. Si w pa vle mouri, fouye kay la. Bon sa, ou k fè misye la toujou, bon sa. Pa gen anyen mesye, pa gen anyen. Bon sa, ou k fè misye la toujou. Yo, kòmanse pran vye bagay sa yo n ale menm. Pase n bezwen kòb. Bon sa, ou k fè misye la toujou, bon sa. Bon sa, bon sa, bon sa. Ou k fè misye la toujou, wi. A sa pou menm, bon sa, di m sa pou m fè, hein. Fè kaka dede, moun bezwen fonksyone nan yon peyi, nou chita la, achte pil bagay met lakay nou bagay. Kòmanse chaje sa yo n ale menm. Bagay. Bezwen fonksyone nan yon peyi bagay. E wè si rele polis. Yon lòt fwa m tounen la ankò m ap plen tèt ou. Non, bòs sa, bòs sa, bòs sa. Ta fè de bal anlè. Yeah. Ta fè de bal anlè. Wi..